Bonjou manmi, kòman w ye? Salut, malon. Bon, jodi a nou retounen fè yon pase la ankò. Wi. Paske ou konnen nou te pwomèt ou yon bagay. Wi. Anfèt, Nadège te pwomèt ou yon bagay. Wi. Sa te fè kèk jou ke nou pa t ko vini, akoz de tan nou pa t ko pase, men jodi a, nou pase pwomès sa ke nou te fè a, pou n vini ba ou sa ke nou te pwomèt ou. Ki se, nou te di n ap responsab pou manje chak mwa. M panse jodi a nou kòmanse. Epi m panse se pa sèl jodi a n ap fè sa, se n ap toujou pase chak mwa pou nou ba ou sa ke nou pwomèt ou ki se manje ke n ap ba ou chak mwa. M panse eta sante a anfòm? Wi. Apre lè nou te fin pase la premyeman, epi jiska jodi a, sante a toujou anfòm, ou pa janm gen okenn ti pwoblèm ditou? Genyen lafyèv. Genyen lafyèv ki tonbe sou mwen, m fè konbyen jou kouche. Ou fè konbyen jou kouche ak lafyèv la? Wi. Ok. Bon. E domaj ke nou pa t konn sa. Nou pa t konn sa. Bon, bon, si n ap demare ke sa nou pote pou ou yo, n ap mete yo atè pou ka wè yo. Wi. Epi apre, w ap gen pou pale avèk moun ki voye yo pou ou a, paske efektivman, e pa mwen menm dirèk ki voye. Mwen la pou m pote tout sa y ap bay pou ou. Wi. Men se pa mwen menm dirèk ki ba ou yo. M panse sa men yo. Wi. N ap mete yo atè pou ou ka wè yo. Wi. Sa se yon sik ki ladan. Wi. Sa e aran. Wi. Lòt bagay ki ladan, but m ka ouvè pou wè. Sa se yon aran avèk lay ki ladan. Sa se sik. Wi. Sa se lèt. Wi. Men bè. Wi. Ay somon. Wi. Sa yon bwat magi. Wi. Sa se yon mayi ki ladan l, m panse. Mayi. Wi, wi. Sa se pwa. Wi. Epi, m pote yon galon lwil pou ou tou. Ok. Epi avèk yon sak diri nou pote. Wi. M panse ke ou gen sa yo. Wi. Donk nou demare avèk sa. Wi. Epi apre, sa ke n ap pote yo, m pa di l ap toujou konsa. Konsa tou li ka pi plis ke sa tou. Wi. Paske se demare nou demare avèk sa. Wi. M pa konnen ki, tankou moun ki voye yo pou ou a, kisa w ap di, kisa w ap voye di moun nan e kisa w ap di tout lòt moun tou k ap wè jès sa ke moun nan fè ansanm avè w la. Paske nou te fè videyo, nou te fè a, nou poste l. Wi. Pa t ko gen okenn moun ki reponn avèk pou ede w. Wi. Se sèl Nadège ki antre nan lojik pou li ede w. Ki nan rantre nan lojik. Men kounye a ou menm ou gen otorizasyon pou pale, pou remèsye moun, pou remèsye Nadège ki voye w pou ou a epi tout lòt moun k ap gade w tou. M panse ou gen mo pa w ou ka di. Enben manmi, mwen remèsye w anpil, anpil. Mwen remèsye w anpil, anpil, cheri. Manmi. Èske w di ankò? Non, moun k ap gade w tou, ou ka. M ka remèsye tout moun ki fè sa pou mwen. M remèsye nou tout. Mwen wè nou tout, mwen remèsye nou tout, cheri. Paske m pa t konnen si bagay sa a ta vin sou mwen. E Seyè a ki voye nou pou nou remèsye m, pou nou fè sa pou mwen. Mwen remèsye nou anpil, anpil, anpil. Ou pa gen anyen w di ankò? M dakò ak tout sa ankò. M panse ke Tankou m te di w talè a, premye videyo nou te fè a, nou poste l, pako gen okenn moun ki reyaji, ki antre nan lojik, ki di ke yo ap ede w. Paske sa k ap fèt la, se yon mwayen y ap chèche pou yo jwenn èd pou ou. Se pa pou moun ki voye, ki achte sa yo pou ou a, non. Jis moun nan wè w nan bezwen, li jis ap fè sa pou ou. Men kounya, pou kay la nou te di w lan. Nou pako konnen kilè n ap demare avè l. Paske anvan pou nou demare ansanm avèk li, fòk nou jwenn lòt moun ki di ke y ap antre nan lojik la, menm jan ke nan deja, menm jan ke nan deja.